Genyen pakè Pòtoprens ki entèpele 7 moun, pami yo ansyen administratè ministè enteryè lan, paske gen yon sòt de, gen enfòmasyon ki te fè kwè ke se nouvo an, men se pito ansyen administratè ministè afè enteryè lan, donk aprè ministè enteryè, aprè konfwontasyon, yo gen te konfwonte ansyen e nouvo an. Chif la te ogmante tou, li te pase a 11 moun. Donk nou pa konn konbyen ki rete. Se 5 yo di ki transfere, yo kenbe nan depo. M pa konnen, m ap eseye gade si m jwenn komisè gouvènman, paske yè a. Administratè ou chèf kontab? Non, non, se chèf kontab e administratè. Men, pou administratè lan, se ansyen an, se pa nouvo. Ansyen chèf kontab ministè enteryè lan. W ap pale de Henri Guillermo. Henri Guillermo. E li yo kenbe an? Se li yo kenbe an. Donk, pou yo pa konfonn li avèk Jérôme Zamor? Jérôme Zamor. Ok, dakò. Ok, byen. Vwala. Donk, entèpelasyon sa yo fèt nan kad ankèt lajistis ap mennen pou rive demantle yon rezo k ap fabrike fo chèk nan non ministè enteryè a, kote yo deja detounen 21 milyon goud. Aprè odisyon yo, nou aprann pakè voye nan depo 5 moun epi libere lòt yo, daprè dènye eleman enfòmasyon ki disponib yo. Ann koute deklarasyon chèf pakè Pòtoprens lan te fè nan mikwo Marc Garçon Philistin nan moman entèpelasyon yo. Komisè a, ou ale, gon ultimatum de 24 è e ansyen minis yo, notamman Camille Edouard Junior, e ba ou pou ta fè retrè de desizyon entèdiksyon de depa ou pran alankont de li a. E ki reyaksyon pa rapò a sa? Vwala, donk sa se te pito ekstrè kote li t ap reyaji sou ultimatum 24 è tan ansyen minis tranzisyon an, Mèt Camille Edouard Junior te ba li. Ok, donk nou. Wè, men lòt presizyon li te pote, pami moun yo tande yo, yo tande de moun ki nan bank kote tranzaksyon yo te fèt la. Non, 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 ICO an se biwo dechanj lan, men li te tande moun ki nan bank kote yo wè tranzaksyon yo te fèt nan kad de bagay chèk sa a. Donk, nou pa konnen moun ki yo voye nan gadavi yo. E poukisa yo rele moun ICO yo la? E la chèk la chanje? Bon, yo di e nan bank. E la bank. Wi, eleman sa a. Ah wi, lè ICO, lè moun nan gen dwa al chanje l nan ICO, ICO li menm menm fò l al cash li labank. Labank. Ok. Bon, enben, bon, ban nou, n a gentan retounen sou enfòmasyon sa. Sa nou pral fè la, nou prale avèk sa ki gen rapò a edikasyon, kote genyen de sanksyon ki pran kont de direktè lekòl e elèv. Men jis avan, Guerrier, pèmèt ke n fè yon kout je sou travay konstriksyon vyadik Kafou an, travay sa k ap trennen depi kèk jou la. Gen yon pwoblèm bidjè ki te poze pou fim k ap egzekite pwojè a, Estrela, ki, kwè ye la, sou enstriksyon prezidan repiblik lan ki vizite chantye a premye novanm pase an. Ebyen, chantye sa pral relanse avan lontan. E fò n di, depi lansman travay yo an 2013, se sèlman 25 pousan ouvraj lan ki fèt aprè yon dekesman 4 milyon dola sou yon total 13,5 milyon travay yo sanse ap koute. Prezidan Jovenel Moïse te akonpanye ak minis TPTC a Fritz Caillot e l te fè konnen ke leta pare la pou fè sakrifis k ap pèmèt yo jwenn lajan pou fini rès travay yo akoz enpòtans travay sa a genyen pou devlopman rejyon Sid la. Apati louvèti chantye konstriksyon vyadik lan, travay yo ta dwe dire ant 6 al 7 mwa. N ap raple se pa sèlman konstriksyon vyadik Kafou an ki pa fini malgre lajan ki disponib e ki dekese, gen tou mache Fontamara a ki te finanse avèk lajan Petro Caribe a. N ap pral pale edikasyon, jan w te anonse l toutalè a, yon swasantèn direktè lekòl, 300 etablisman eskolè, 520 elèv sanksyone pou fwod ak enplikasyon yo nan fasilite fwod pandan dewoulman dènye egzamen leta yo. Sanksyon yo pataje ant entèdiksyon pou responsab lekòl sa yo enskri kandida nan pwochen egzamen yo ak posiblite pou yo wè klas filo yo fèmen pandan 2 lane, selon direktè jeneral ministè a ki estime majorite ka fwod sa yo se moun ki swa falsifye non yo oubyen fè dekolaj nan foto yo oubyen itilize telefòn selilè nan sal egzamen. Antouka, ann koute plis presizyon avèk direktè jeneral ministè a, Doktè Meniol Jeune epi Renan Michel ki se responsab Biwo Nasyonal Egzamen Leta yo, BINEx. Vwala, donk, ti pwoblèm teknik ki anpeche n rejwenn deklarasyon direktè jeneral ministè edikasyon nasyonal lan konsènan anons sanksyon sa yo ki pran kont lekòl sa yo ki te patisipe nan fè fwod pandan peryòd egzamen leta yo. Donk, gwo pwoblèm teknik, Gregory? Donk, gwo pwoblèm teknik, sa vle di nou p ap ka pran ekstrè. Bon, vwala. Enben, bon, bann al nan vil Donk, a ma konesans, se pou premye fwa m kwè ke gen yon desizyon konsa ki pran, men koulye a, se ki swivi ki pral fèt, paske ou gen dwa wè sanksyon sa yo, yo pran kont direktè lekòl, lekòl, epi ou sezi wè, Lekòl sa fonksyone. Wi, yo leve san ou pa konnen sou ki baz, kijan sa fèt. Il suffit ke gen yon entèvansyon k fèt, epi donk bagay yo rezoud, e se sa k konn fè anpil fwa moun sa yo, yo pa pè, paske yo konnen nan peyi sa n ap viv lan la, donk lalwa se pa li menm ki prime, men se ki kontak yo genyen, ki moun yo ye, e kiyès yo genyen ki nan tèl kote, e donk se sa. Epi souvan tou, moun ki enplike yo pa konn pou kont yo. Souvan, lè w konnen w pral frape tèl moun, gen enplikasyon l nan de tèl ou tèl zak, menm kote k pral frape moun nan, gen enplikasyon tou. Lè moun nan vin wè kote k pral ta pral pran mezi yo, fwodè yo yo la tou, donk yo oblije kase fèy, kouvri sa tou dousman. Jan ansyen premye minis Latortue te di l lan, bagay la se yon spageti. Se menm jan avèk Petwo Karibe a ki tounen yon bonbon cho nan men swadizan otorite pa bò isit jodi a. Èske n ap mete an aplikasyon rezolisyon k sòti yo? Èske rezolisyon sa a li epengle tout moun ki merite epengle nan yon tèl rapò? Sa se la grande question, piske chak moun ki fè yon rapò, an fonksyon de apatenans li, an fonksyon de relasyon zanmitay li, parenn ap kouvri fiyèl, epi bagay yo ap agrave de jou an jou. Wi, Pierre Brunel. Siveyan ni responsab sant ki ta enplike nan zak malonèt, nan zak fwod, ebyen n ap pran de sanksyon kont yo. E n te di pou yo te respekte alalèt tout nòm yo ke nou te etabli e nou te prezante pa devan tout piblik la an jeneral. Ministè a pa t sèlman anrejistre de ka de doublon, de ka de fwod nan pwosesis egzamen an, men li te jwenn de ka de fwod ki gen rapò avèk finans. Direktè etablisman sa yo, ilèvrè, direktè Renan pral pale de yo, pral bay chif, yo p ap kapab jwe wòl sa yo nan pwosesis egzamen k pral fèt. Yo p ap ka siveyan, yo p ap ka sipèvizè, yo p ap ka responsab de sant, yo p ap ka delege de sirkwi, yo p ap ka korektè, yo p ap ka elaboratè dikte. E nou mande yo tou pou yo fè, nou mande yo pou yo fèmen klas e filo yo pou yon peryòd de 2 zan apati de septanm 2018. Ministè Edikasyon Nasyonal kapab pote plent pa devan jiridiksyon konpetan pou prejidis sa yo ki koze a, e tablo yo, yo menm yo la. Direktè lekòl ke nou site la yo, yo anpil yo la. Sa konsène ka de direktè ki te fè fwod. Nou te tout te tande eskandal 68 lekòl ki pa t, ki te gen pwoblèm avèk BNC, ki te tante twonpe ministè edikasyon nasyonal. Bon, men lis mezi ke nou pran pou yo e tout lekòl yo la. N ap raple yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. E menm pa nan segonn, li pa pase. Yon lekòl pran l, li mete l lakay li, li fè l fè retouch. Elèv sa, li vin nan filo. Men sa elèv la dwe konprann, lefètke elèv la te nan segonn, li pa pase, se segonn li pral retounen fè. Paske li poko pase nan segonn. Se ke reto ke li te fè a, sa pa te di anyen, piske li pa ka fè reto anvan segonn. Se ke li pral refè segonn, fò l pase pou l al fè reto, fò l pase pou l al fè segonn. Donk, se yon moun k ap pèdi 3 ou 4 an. Li pa janm ka pase nan egzamen leta. Nou gen 89 elèv ki nan ka de fwod. Nan ka de fwod, an pale de itilizasyon telefòn pòtab. Ki jan l prezante? Responsab sant lan mande tout moun mete telefòn, li pa rantre avèk telefòn nan sant degzamen. E ke nan konsiy ministè a, li di l'utilisation du téléphone est interdite dans les centres d'examen. Tout elèv rantre, kiyès ki gen telefòn, tout moun di yo pa gen telefòn. Yo ki telefòn yo, kite telefòn deyò. Sa pa gen pwoblèm. Gen elèv ki gen telefòn nan sal la, responsab la pran l, li mete telefòn sa yo devan. Pa gen moun ki gen telefòn ankò? Non, pa gen. Epi yo pase egzamen. Yo bay fèy tout moun ap pwopoze. Pandan egzamen ap dewoule, gen ki gen de telefòn. Li gen yon vye, li remèt, epi li gen youn li kenbe. Swa li mete nan chosèt, li mete nan soulye, li mete nan soutyen li. Ou wè, gen medam yo ki menm mete nan kilòt yo. Nou te klè e nou te di ni siveyan. Genyen pakè Pòtoprens ki entèpele 7 moun, pami yo ansyen administratè ministè enteryè lan, paske gen yon sòt de, gen enfòmasyon ki fè kwè ke se nouvo an, men se pito ansyen administratè ministè afè enteryè lan, donk aprè ministè enteryè, aprè konfwontasyon, yo te konfwonte ansyen e nouvo an. Chif la te ogmante tou, li te pase a 11 moun. Donk nou pa konn konbyen ki rete. Se 5 yo di ki transfere, yo kenbe nan depo. M pa konnen, vrèman, n a eseye gade si nou jwenn komisè gouvènman, paske yè a. Administratè ou chèf kontab? Non, non, se chèf kontab e administratè. Men, pou administratè lan, se ansyen an, se pa nouvo. Ansyen chèf kontab ministè enteryè lan. Wi. W ap pale de Henri Guillermo. Henri Guillermo. E li yo kenbe an? Se li yo kenbe an. Donk, pou yo pa konfonn li avèk Jérôme Zamor? Jérôme Zamor. Ah, ok, dakò. Trè byen. Vwala. Donk, entèpelasyon sa yo fèt nan kad ankèt lajistis ap mennen pou rive demantle yon rezo k ap fabrike fo chèk nan non ministè enteryè a, kote yo deja detounen 21 milyon goud. Aprè odisyon yo, nou aprann pakè voye nan depo 5 moun epi libere lòt yo, daprè dènye eleman enfòmasyon ki disponib yo. Ann koute deklarasyon chèf pakè Pòtoprens lan te fè nan mikwo Marc Garçon Philistin nan moman entèpelasyon yo. Komisè a, ou ale, gon bon ultimatum de 24 è e ansyen minis yo, notamman Camille Edouard Junior, e ba ou pou ta fè retrè de desizyon entèdiksyon de depa pou pran a lankont de li a. E ki reyaksyon pa rapò a sa? Vwala, donk sa se te pito. Lekòl ki pa t, ki te gen pwoblèm avèk BNC, ki te tante twonpe ministè edikasyon nasyonal. Bon, men lis mezi ke nou pran pou yo e tout lekòl yo la. N ap raple yon bagay ki ekstrèmman enpòtan. Elèv la nan segonn, li pa pase. Yon lekòl pran l, li mete l lakay li, li fè l fè retounen. Elèv sa, li nan prizon. Men sa elèv la dwe konprann, lefètke elèv la te nan segonn, li pa pase, se segonn li pral retounen fè. Paske li poko pase nan segonn. Se ke reto ke li te fè a, sa pa te di anyen, piske li pa ka fè reto anvan segonn. Se ke li pral refè segonn, fò l pase pou l al fè reto, fò l pase pou l al fè segonn. Donk, se yon moun k ap pèdi 3 ou 4 an, li pa janm ka pase nan egzamen leta. Nou gen 89 elèv ki nan ka de fwod. Nan ka de fwod, n pale de itilizasyon telefòn pòtab. Ki jan l prezante? Responsab sant lan mande tout moun mete telefòn yo e pa rantre avèk telefòn nan sant degzamen. E ke nan konsiy ministè a, li di l'utilisation du téléphone est interdite dans les centres d'examen. Tout elèv rantre, kiyès ki gen telefòn, tout moun di yo pa gen telefòn. Yo ki telefòn yo, kite telefòn deyò. Sa pa gen pwoblèm. Gen elèv ki gen telefòn nan sal la, responsab la pran l, li mete telefòn sa yo devan. Pa gen moun ki gen telefòn ankò? Non, pa gen. Epi yo pase egzamen. Yo bay fèy tout moun ap pwopoze. Pandan egzamen ap dewoule, gen ki gen de telefòn. Li gen yon vye, li remèt, epi li gen youn li kenbe. Swa li mete nan chosèt, li mete nan soulye, li mete nan soutyen li. Ou wè, gen medam yo ki menm mete nan kilòt yo. Nou te klè e nou te di ni siveyan. Genyen pakè Pòtoprens ki entèpele 7 moun, pami yo ansyen administratè ministè enteryè lan, paske gen yon sòt de, gen enfòmasyon ki fè kwè ke se nouvo an, men se pito ansyen administratè ministè afè enteryè lan, donk aprè ministè enteryè, aprè konfwontasyon, yo te konfwonte ansyen e nouvo an. Chif la te ogmante tou, li te pase a 11 moun. Donk nou pa konn konbyen ki rete. Se 5 yo di ki transfere, yo. yo kenbe nan depo. M pa konnen, vrèman, n a eseye gade si n jwenn komisè gouvènman, paske yè a. Administratè ou chèf kontab? Non, non, se chèf kontab e administratè. Men, pou administratè lan, se ansyen an, se pa nouvo. Ansyen chèf kontab ministè enteryè lan. Wi. W ap pale de Henri Guillermo. Henri Guillermo. E li yo kenbe an? Se li yo kenbe an. Donk, pou yo pa konfonn li avèk Jérôme Zamor? Jérôme Zamor. Ah, ok, dakò. Trè byen. Vwala. Donk, entèpelasyon sa yo fèt nan kad ankèt lajistis ap mennen pou rive demantle yon rezo k ap fabrike fo chèk nan. Fonksyon de relasyon zanmitay li, parenn ap kouvri fiyèl, epi bagay yo ap agrave de jou an jou. Wi, Pierre Brunel. Siveyan ni responsab sant ki ta enplike nan zak malonèt, nan zak fwod, ebyen n ap pran de sanksyon kont yo. E n te di pou yo te respekte alalèt tout nòm yo ke nou te etabli e nou te prezante pa devan tout piblik la an jeneral. Ministè a pa t sèlman anrejistre de ka de doublon, de ka de fwod nan pwosesis egzamen an, men li te jwenn de ka de fwod ki gen rapò avèk finans. Direktè etablisman sa yo, ilèvrè, direktè Renan pral pale de yo, pral bay chif, yo p ap kapab jwe wòl sa yo nan pwosesis egzamen ki pral fèt. Yo p ap ka siveyan, yo p ap ka sipèvizè, yo p ap ka responsab de sant, yo p ap ka delege de sirkwi, yo p ap ka korektè, yo p ap ka elaboratè diktèm. E nou mande yo tou pou yo fè, nou mande yo pou yo fèmen klas e filo yo pou yon peryòd de 2 zan apati de septanm 2018. Ministè Edikasyon Nasyonal kapab pote plent pa devan jiridiksyon konpetan pou prejidis sa yo ki koze a, e tablo yo, yo menm yo la. Direktè lekòl ke nou site la yo, yo anpil yo la. Sa konsène ka de direktè ki te fè fwod. Nou tout te tande eskandal 68 lekòl ki pa t, ki te gen pwoblèm avèk BNC, ki te tante twonpe ministè Edikasyon Nasyonal. Bon, men lis mezi ke nou pran pou yo, e tout lekòl yo la. N ap raple yon bagay ki ekstrèmman enpòtan. Elèv la nan segonn, li pa pase yon lekòl santral, li mete lakay li, li fè l retour. Elèv sa, li men sa elèv la dwe konprann. Lefètke elèv la te nan segonn, li pa pase, se segonn li pral retounen fè. Paske li poko pase nan segonn. Se ke reto ke li te fè a, sa pa te di anyen, piske li pa ka fè reto anvan segonn. Se ke li pral refè segonn, fò l pase pou l al fè reto, fò l pase pou l al fè segonn. Donk, se yon moun k ap pèdi 3 ou 4 an, li pa janm ka pase nan egzamen leta. Nou gen 89 elèv ki nan ka de fwod. Nan ka de fwod, an pale de itilizasyon telefòn pòtab. Ki jan l prezante? Responsab sant lan mande tout moun mete telefòn e pa rantre avèk telefòn nan sant degzamen. E ke nan konsiy ministè a, li di itilizasyon telefòn. 4 è, e ansyen minis yo, notamman Camille Edouard Junior, e ba ou ta fè retrè de desizyon entèdiksyon de depa ou pran alankont de li a. E ki reyaksyon pa rapò a sa? Vwala, donk sa se te pito ekstrè kote li t ap reyaji sou iltimatòm 24 èdtan ansyen minis tranzisyon an, Mèt Camille Edouard Junior te ba li. Ok, donk nou. Men lòt presizyon li te pote, pami moun yo tande yo, yo tande de moun ki nan bank kote tranzaksyon yo te fèt la. Non, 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 ICO an se biwo dechanj lan, men li te tande moun ki nan bank kote yo wè tranzaksyon yo te fèt nan kad de bagay chèk sa a. Donk, nou pa konnen moun ki yo voye nan gadavi yo. E poukisa yo rele moun ICO yo la? E la chèk la chanje? Bon, yo te nan bank. E la bank. Wi, eleman sa a. Ah wi, lè ICO, lè moun nan gen dwa al chanje l nan ICO, ICO li menm menm fò l al cash li labank. Labank. Ok. Bon, enben, bon, ban nou, n a gentan retounen sou enfòmasyon sa. E sa nou pral fè la, nou prale avèk sa ki gen rapò a edikasyon, kote genyen de sanksyon ki pran kont de direktè lekòl e elèv. Men jis avan, Guerrier, pèmèt ke nou fè yon kout je sou travay konstriksyon vyadik Kafou an, travay sa k ap trennen depi kèk jou la. Gen yon pwoblèm bidjè ki te poze pou fim k ap egzekite pwojè a, Estrela, ki, kwè ye la, sou enstriksyon prezidan repiblik lan ki vizite chantye a premye novanm pase an. Ebyen, chantye sa pral relanse avan lontan. E fò n di, depi lansman travay yo an 2013, se sèlman 25 pousan ouvraj lan ki fèt aprè yon dekesman 4 milyon dola sou yon total 13,5 milyon travay yo sanse ap koute. Prezidan Jovenel Moïse te akonpanye ak minis TPTC a Fritz Caillot e l te fè konnen ke leta pare la pou fè sakrifis k ap pèmèt yo jwenn lajan pou fini rès travay yo akoz enpòtans travay sa a genyen pou devlopman rejyon Sid la. Apati reouvèti chantye konstriksyon vyadik lan, travay yo ta dwe dire ant 6 al 7 mwa. N ap raple se pa sèlman konstriksyon vyadik Kafou an ki pa fini malgre lajan ki disponib e ki dekese, gen tou mache Fontamara a ki te finanse avèk lajan Petro Caribe a. N ap pral pale edikasyon, jan w te anonse l toutalè a, yon swasantèn direktè lekòl, 300 etablisman eskolè, 520 elèv sanksyone pou fwod ak enplikasyon yo nan fasilite fwod pandan dewoulman dènye egzamen leta yo. Sanksyon yo pataje ant entèdiksyon pou responsab lekòl sa yo enskri kandida.